Bonjou tout moun, mwen espere semèn nan te byen pase. Byenvini nan twazyèm edisyon nouvèl ebdomadè Asosyasyon Ayiti Nou Vle a. Jodi a, se 19 janvye 2020, mwen kontan avèk nou. Mwen se Alain, mwen avèk Vanessa. Nou nan ekip Anva Media nan selil kominikasyon asosyasyon an. Bonjou Alain. Bonjou tout moun. N ap kòmanse ak gwoup tematik edikasyon ANVA ki ap travay sou yon pwogram edikasyon sivik. An palan de edikasyon, nou pral eseye pote yon ti eklèsisman sou yon deba ki ta soulve sou manda senatè yo. Apre, n ap pale de selil teknoloji a ki ap travay sou yon aplikasyon pou pèmèt konnen kandida nan tout pòs ak pozisyon yo parapò pwogram ANVA a, yon fason pou fasilite chwa kandida lè gen eleksyon. N ap fini ak aktyalite batay sou dignite nan mond lan. Gwoup tematik edikasyon ap travay sou yon pwogram edikasyon sivik kote yo prevwa anrejistre kont ak istwa ki nan domèn piblik pou ranfòse ak pataje valè nou gen an komen. Men diferan tèm yo ap gen pou yo travay sou yo: solidarite, solidarite ant jenerasyon yo, aksyon sivik, ak responsablite sitwayen. Dignite, fè pwomosyon sou diferans, valorize idantite kiltirèl, viv ansanm. Respè, dwa ak devwa, rete vijilan kont koripsyon, valorize anviwònman. Bon, Vanessa, m pa fin konprann konfizyon ki genyen ant tyè Sena, de tyè Sena a. Prezidan te di de tyè Sena fini. Gen senatè ki di se manda en tyè. Kilès menm ki gen rezon? Bagay yo parèt konplike wi vre, Alain. Men nou te ka kontakte Task Force Konstitisyon an ki te eklèsi sa pou nou. Premyèman, li bon pou tout moun konprann tout sa se rezilta dezòd jeneralize depi 30 lane. Konstitisyon 87 la te klè. Manda yon senatè dire 6 lane. Kòm Sena a gen yon tyè ki dwe renouvle chak 2 lane, pou premye eleksyon apre Divalye yo, premye senatè ki eli yo t ap klase an fonksyon vwa yo jwenn pou ka deside kilès ki ap gen manda 2 zan, 4 an ak 6 lane. Donk, se yon bagay ki te dwe fèt yon fwa pou renouvèlman tyè ak de tyè byen fèt. Se sa. Yon sèl fwa. Menm jan ak Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Jodi a, nou pase 17 KEP pwovizwa deja. Koumanman! M tande moun ap pale dekrè elektoral 2015 lan. Wi. Atik 50.3 dekrè a reprann sa m te di talè a, menm si se nan langaj ki ti jan konplike. Kidonk, apre 2015, te sipoze gen eleksyon an 2017 epi 2019 pou renouvle premye ak dezyèm tyè a. An gwo, premye tyè Sena a pa t renouvle lè l te dwe. Dezyèm nan pa dakò ale. Ah! Li ka enpòtan la a pou n wè timeline lan. Apre eleksyon ki te mete prezidan Martelly sou pouvwa a an 2010, te sipoze gen eleksyon senatè an 2012, yo pa fèt. Yo repòte pou 2014. Eleksyon depite ak senatè a te dwe fèt an 2014. Li repòte pou 2015. Menm lè ak eleksyon pou prezidan pandan Michel Martelly li menm ap dirije pa dekrè. Eleksyon yo fèt an 2015. Depite ak senatè monte, men eleksyon prezidan an gate. An me 2015, lè manda prezidan Martelly a fini, prezidan Sena a, Jocelerme Privert, vin prezidan peyi a. Li fè rès eleksyon yo sou lane 2016 ak 2017. Ou sonje eleksyon premye tyè Sena a te dwe fèt an 2017? Bon, pa ta pral gen eleksyon de fwa an 2017. Kidonk, antant fèt pou senatè 2 lane yo pase 4 lane. Men, tout sa pa gen anyen ni legal, ni konstitisyonèl ladan l. An gwo, nòmalman, tout moun sou dezòd. Tout moun ap fè mètdam. Epi bagay la mare nan men yo. Afè premye, dezyèm, twazyèm senatè te dwe fini depi 1993. Tout senatè sipoze la pou 6 an. Men, nou antann nou fè ti akò, fè ti dekrè ak ti lwa enkonstitisyonèl yo. Kounye a, moun ki gen pouvwa nan men l, se li k ka enpoze l. Fini. Je vois. Kidonk, ofinal, apa Jovenel ak tyè Sena a nan moman an ki gen yon manda plizoumwen legal, ki moun ankò nou rete? Nou retounen nan menm sitiyasyon sou prezidan Martelly a, sou prezidan Préval tou avan li. Sou plis pase 5000 eli, konstitisyon an prevwa nou gen 11. 5000? Prezidan, senatè, depite, majistra, kazèk, azèk, delege vil, pou tout peyi a, sa fè anpil. 11 sou 5000! Pratikman, prezidan an poukont li nan tèt peyi a. Dotanplis, se sitou senatè ki sòti nan pati pa l ak alye l yo ki la toujou. Donk, li pati pou l dirije pa dekrè pandan 2 lane. Sa nouvo, non? Bon, toujou gen posibilite pou l pran yon dekrè elektoral, òganize eleksyon, men li pa sanble gen sa nan plan l. Nou pa tande ni li, ni antouraj li pale de sa. Kidonk, wi, sa nouvo. An jeneral, prezidan n yo konn gen yon ti ane pou yo dirije pa dekrè, pa de. Li ta kab posib tou, senatè yo fè je yo byen chèch pou konteste konstitisyonalite dekrè 2015 lan, paske pou konstitisyon an tout senatè se 6 an. Men, la gen yon fòmalite enposib. Kou kasasyon refize kontwole konstitisyonalite lwa pase amadman tèt bòbèch la kreye yon konsèy konstitisyonèl pou sa. Men bon, bagay sa a, se sou papye sèlman li rete. Donk, pa gen okenn limit ankò, pa gen okenn gadfou, okenn kontre-pouvwa. Nou pral anba diktati. De bagay. Enstitisyon yo la toujou, pwoblèm nan yo fèb. Epi, pi gwo gadfou a la, nou menm sitwayen ak sitwayèn. Kòm lane dènyè pa t gen eleksyon, kounye a, prezidan an gen yon boulva devan l. Men sa vle di tou se yon bon moman pou n va lanse kanpay mobilize li a. 2 zan, se anpil tan pou konstitiye fòs ripòs sitwayèn lan. Gen yon deskripsyon rapid pwojè a nan www.ayitinouvlea.org/mobilize. Bon, tout bagay sanse klè. Mèsi pou esplikasyon sa yo, Vanessa. Merite, Alain. Selil teknoloji a ap travay sou aplikasyon pou pèmèt konnen kandida nan tout pòs, nan tout pozisyon parapòt a pwogram ANVA pou fasilite chwa kandida lè gen eleksyon. Pou aplikasyon sa, ANVA ap travay ak yon konpayi ameriken ki gen nan tèt li yon Ayisyèn. Li gen yon aplikasyon ki sanble deja ak sa n ap fè a, men nan Etazini. N ap chèche moun ki ta renmen rejwenn selil teknoloji a pou ede nou ak tout pwojè devlopman nou yo, anba tab, bousòl, elatriye. Yo ka ekri n nan teknoloji@ayitinouvlea.org. Kounye a, nou pral pale de batay pou dignite nan mond lan. Premye semèn nou an, nou te Etazini. Jodi a, nou pral Lafrans. Nan peyi Lafrans, gen gwo mouvman grèv avoka k ap fèt nan moman sa a. Mèt mo sou Twitter di nan 27 lane, se premye fwa l fè konesans on kalte grèv konsa. Se tout bawo yo nèt nan peyi Lafrans ki nan grèv. Daprè mèt la, se pa sèlman refòm retrèt la ki lakoz, avoka yo ta sanble bouke ak kondisyon y ap travay yo, ansanm ak salè yo. Yo menm rive nan yon pwen kote yo di, si yo pa tande yo, y ap pouswiv ale jiska 100 pousan nan tout bawo avoka ki nan peyi a. N ap jwenn plis detay sou lyen ki anba videyo sa. Toujou nan peyi Lafrans, presizeman nan kapital la, Pari, yon pakèt doktè fè yon jès senbolik pandan yon seremoni ve ki te òganize pa direksyon lopital Sen Lwi nan Pari. Apre tòj avoka yo, se blouz blanch pèsonèl lopital yo. Pandan seremoni ve ki te òganize 14 janvye an pa direksyon lopital Sen Lwi, Nan vil Pari, anpil moun voye blouz yo jete, epi yo vire do yo kite pyès la, yon jès senbolik pou reklame plis mwayen pandan doktè ak enfimyè ap deplwaye aksyon depi plizyè mwa. N ap ka jwenn plis detay sou lyen sa a. Gen operasyon ki rele Port Mort ki ap pase nan divès rejyon, Kalè, Dunkirk, Le Havre, Rouen, Sen-Nazè, Lawochèl ak Masèy. Tout zòn sa yo bloke. Sendika travayè CGT nan tout pò te fè yon apèl lendi ki te 13 janvye a pou tout travayè ki nan sektè a te fè yon arè travay 72 èdtan apati madi. Epi, yo enstale pikèt yo pou yo di yo nan grèv kont refòm retrèt la. Gen omwen 7 pò ki ap swiv mouvman an depi mèkredi 15 janvye 2020 an. N ap jwenn lyen atik la nan videyo a. Mèsi Alain. Nou rive nan fen lèt ebdomadè a. Men sou kisa nou te pale jodi a. Premyèman, gwoup tematik edikasyon ANFA ki ap travay sou yon pwogram edikasyon sivik. Dezyèmman, nou te pote yon ti eklèsisman sou yon deba ki te soulve sou fen manda senatè yo. Twazyèmman, Selil teknoloji a ap travay sou yon aplikasyon pou pèmèt konnen kandida yo. Moun ki ta renmen rejwenn Selil teknoloji a ka ekri nan teknoloji@ayitinouvlea.org. Katriyèmman, aktyalite batay pou diyite nan mond lan. Gen yon dènye bagay. Jounalis meriken Jake Johnson pibliye yon atik kote li bay chif sou sa ki te pase ann Ayiti 10 dènye lane sa yo. Nou fè yon videyo ki reprann sa li di nan atik la pou fasilite moun konprann li. Yon tradiksyon ki disponib sou blòg la nan lyen anba videyo sa. Se la nou mete yon bout nan lèt videyo jodi a. Mèsi tout moun. À la prochaine.